ka ekri non yo, ka li, sa vle di nou rann peyi a yon pakèt sèvis. Kounye a, 200 timoun sa yo tou nou menm, kounye a yo pral ede nou fòme lòt sa ki pa kapab tou yo menm. Menm lè ke nou ka pa rive jwenn tout, men n ap jwenn kèk grenn ede nou. An gwo, se yon bèl pwojè pou lapatri li ye. Se yon bagay benevòl, sa vle di benevòl la, w ap travay gratis pou le peyi avèk pou le syèl. Sa vle di, sa ka rive w jwenn yon moun anbrase pwojè a, li konprann pwojè a. Men, se swè w avèk fon w ou pral remèt peyi a avèk komin yo pou lòt nouvèl jenerasyon, eskize, k ap vini an, pou yo ka konnen nou menm ki te toujou ap panse, ap chita pale de peyi a, men sa nou kite. E wi, n ap pran kesyon nan kounye a, madmwazèl Erline. Pou sa w te di a, bon, e prèske, sa w di a la, e prèske menm bagay la m ta pral di wi. M te vle di w konsa ke parapò avèk sa nou pral bay nan kominote a, pafwa, depi w wè paran pa vle timoun yo al lekòl, li p ap depanse pou li tou. M panse ke depi nan lekòl la nou menm si gen moun ki gen volonte nou kapab fè nou kapab fè sa kòmsi pou nou kapab achte de liv malgre kòmsi menm si nou pa ka achte tout liv la Pou tout moun. pou tout elèv yo nèt men nou kapab achte kèk liv kòmsi pou nou rive avèk yo. Wi, nou fè yon bravo. Sa vle di, nou vle ke ou sou menm wout avè m. Bon. E, bon, sè Shedlove te gen te leve men avan m. Ok, pale. Vous avez la parole, mademoiselle. Ah, ok, pou sa Eline di an, ou konnen nan lekòl alfabetizasyon, lekòl k ap peye w p ap janm fasil ba ou pòt antre konsa. L ap pi bon nan katye kote nou prale a, si nou ka achte de twa moso tòl, nou fè yon ti kay, nou mete kat grenn ban, epi nou mete yon tablo, epi pou n ap travay ansanm avèk timoun yo. Petèt lekòl yo p ap ba w pòt antre pou sa. Petèt kòmsi se biznis yo w ap vin kraze. Egzakteman. E sa m t ap di, m p ap di plis. Antouka, prezidan an, good job. N ap travay ansanm. Bon, pou n fini, ban m pran lapawòl. Mwen menm, men sa m wè. M wè nou tout ap pale de timoun, timoun. E granmoun yo, yo menm? Pa gen granmoun ki pa konn li? Fòk nou ka moutre granmoun yo tou, piga nou di timoun, timoun, granmoun yo tou gen ladan yo ki pa konn li. Mwen menm jiskaprezan, m ap bay patisipasyon pa m. Si se de liv, de kaye m ka achte pou timoun yo, m ap fè l. M prè pou m bay tout sa m ka bay. M panse ke alfabetizasyon se pou ni timoun, ni granmoun. Sa ka rive timoun yo, ou konnen se mo timoun nan ki plis lejè. Nou di timoun nan, men alfabetizasyon n ap fè l pou tout granmoun ki nan zòn nan ki pa t konn li e pou tout timoun ki nan zòn nan ki pa konn li, ki poko janm al lekòl. Se pou sa n ap fè l. Dakò. Mèsi. Bon, prezidan, ann pale. Bon, mwen felisite tout moun, mwen tande tout moun, mwen rejwenn tout moun. Men sof ke, m pa ta swete pou menm nan men tout moun, apre sa pou m wè, nou kòmanse dekouraje, pa gen kòb, Non, pa gen bagay sa la. Nou retire men nou nan men. Men mwen menm, m ta swete nou rete jiskobou nan avè m. Pou byen di nou, li mèt se sou anba yon pye mango, n ap kòmanse fè l kanmenm. Wi, m konnen gen kèk lekòl ki p ap dakò, men imedyatman ke kominote a wè kijan n anbrase yon pwojè konsa, n ap sanble, yo menm ankò ap sanble, yo achte ti tablo, nou fè ban nan zòn nan, n ap kòmanse fè lekòl la l mèt se anba tonèl. Sa vle di enpòtans se wè ke timoun yo ka ekri non yo, si yo ba yo yon papye pou yo li, n ap kòmanse fè premye pa a pou yo, annatandan ke enstans konsène yo mete men nan pat la. Sa vle di, an gwo, mwen p ap kanpe nan wout, mèt te rete mwen menm senpleman, objektif la, fò m atenn li. Mwen di nou mèsi pou deplasman an, sa fè m plezi, mil mèsi ankò yn fwa. Mesye dam, nou pral travay e ann nou pwojekte fòs nou pou n ka klere edikasyon bay timoun nou. An gwo, mèsi, mèsi. Bon, nou mete fen nan rankont lan. Kanmenm mwen di nou mèsi, Sè Shedlove mèsi. De rien. konnen jan m renmen ti diven, de lè nou nan lekòl la nou gen abitid bwè ti diven. Ou pa pou moun non, prezidan. Nou konnen, nou konnen tout bagay. Lè nou nan lekòl la ou pi byen jere nou. Nou konnen tout bagay, ou konnen la kounya e pwojè. Non, nou konnen e pwojè l ye, e pwojè l ye, m ap jere tout bagay yo, konnen fò n jere pèp la. M pa ta vle pou n al lakay nou pou nou sou. M pa ta vle nou sou. M pa ta vle nou sou. Ou konprann? M pa ta vle nou sou. Bon, menm Bondye ap kontan nan sa l ap fè a. Paske nou menm si nou gentan konn yon bagay, gen timoun ki andeyò, paran yo pa gen posiblite pou yo mete yo lekòl, pou aprann kèk bagay, ou konprann. Men nou menm si nou kòmsi nou ta deplase kite zòn nan la a pou n al ede yo. Men se pa sèlman nan yon sèl zòn, fò nou pase plizyè kote pou nou wè kote moun yo pa twò konnen, ni granmoun ni timoun, e pa sèlman pou timoun. N ap montre ni granmoun ni timoun paske gen anpil moun ki pa gen chans ale aprann yon bagay lekòl. Ok. Bon, pou mwen se yon trè bèl pwojè. M avèk ou nan tout sa w ap fè.